Salut tout moun, ankò yon fwa byenvini sou chanèl Timoun H la. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou, kote nou pral montre ou kòman ou ka maske yon foto sou telefòn ou san ou pa bezwen gen okenn aplikasyon pou sa. Nòmalman, gen anpil moun ki konn bezwen maske foto, kache foto, yo konn bezwen telechaje aplikasyon pou gen kòd bagay sa yo. Nou menm, nou pote videyo pou ou kote anndan menm memwa telefòn ou, ou pral ka jere sa. Byen rapid, nou pral montre w kòman n ap fè sa. Ok, ou prale nan File Manager. Gen telefòn, an fransè l ap make fichier. Se ti anvlòp jòn nan. Ok, ou antre sou li. Kounya la, ou pral chèche foto Désiré. Swa sou fòn nan oubyen sou kat memwa. Sa pral depan de kote foto ou vle kache a ye. Ok, byen antandi mwen menm, m pral sou fòn mwen menm. Ok, m pral sou fòn. Epi, bon, m deside al pran foto ki nan Xender. Ok, nòmalman m ouvri imaj yo. Ok, nou ka wè sa. Pou kòmanse, m vle kache foto sa. M vle maske l. Kòman ou pral fè? Ou kite men w sou li, li kwoche, epi w al nan 3 ti pwen anba adwat la. Ou klike sou li, ou fè rename. Telefòn ki an fransè yo l ap make renommer. Ok, ou klike sou li. Kounya lè l moute konsa, ou pral ale kote ki make nan pwent lan, ki make JPG. Ok, ou pral retire JPG a, epi ou pral ekri text. Kan fin ou fè ok. Wè, byen rapid, li tou maske. Yon pwen entèwogasyon. M bezwen maske dezyèm nan. Konsa m pral maske l. Fè menm jan, m kite men m sou li, li kwoche. 3 ti pwen, epi m fè rename. M avanse, m al kote ki gen JPG a, m efase JPG, mete text. O. Byen rapid, tou lè 2 maske. E kounya pou demaske yo, se toujou menm pwosesis la. Ou kite men w sou li, ou ale nan 3 ti pwen an, ou fè rename, kote ou te make text la, ou efase l, ou mete JPG, ou fè ok, li monte. M pral fè pou menm nan ankò. Ok. M ap retire text. Mete JPG. Tout bagay vin nan nòmal yo. A note ke lè ou fin maske foto sa yo, ou mèt al nan galeri ou pap ka wè yo. Se la kote ou te maske yo a pou vin demaske yo pou ka wè nan galeri. Afè lè moun gen foto entim wap kache l, ou bezwen aplikasyon pou sa non. Ou ka fè l byen alèz. Deja, si w te renmen videyo a, ba l yon like, abòne.